bonjou, bonswa. Sa depan de lè ke ou pral gade ti videyo sa. Ou menm ki t ap poze m kesyon nan kòmantè yo, men m vini avèk ti videyo sa pou w kapab dekouvri tou manti pa fon. Ok? Ou menm ki te poze m kesyon ki te di, Sista, sèjousi mwen dekouraje pou m fè abòne paske abòne m yo pa vle rete, pa bann, pa pakèt, pa kout 50, pa kout 60, pa kout 30 m ap pèdi abòne. Jodi an n ap dekouvri moun k ap ban nou fake. Moun nan k ap ban nou fake nan divès fason. Se swa li abòne avèk nou aprè li dezabòne. Oubyen li pa li videyo a, li avanse videyo a. Sa vin devni yon fake lakay ou, w ap pèdi abòne pa bann, pa pakèt. Jodi an la, w ap dekouvri avèk mwen moun k ap ba ou fake. Ok? Lè moun nan li ba ou fake, swadizan li pa abòne avèk ou, si ou menm ou gen menm kè avè l, ou wè l, ou dezabòne avèk li tou. Mwen menm, mwen gen dwa pa chwazi fè sa. Paske sa yon moun fè jodi, w ap peye l demen. Kisa l ye? Se jèn kore jèn. Jèn kore jèn. Pa gen rasis nan sa. Se ke nou tout ap lite, nou tout sou menm bato, n ap wè kòman nou ka rive avèk chèn YouTube nou. Lè ke nou bay yon moun fake, li se avantay mesye a. Paske, lè abòne a li menm li ale, mesye a pran. Paske ou te bay fake, ou pa gade videyo moun nan, oubyen ou abòne, ou dezabòne, nou fè moun nan abi. Dèfwa moun nan fè l byen pou nou, epi nou menm n ap chèche fè moun nan abi. Ou menm k ap abize pa moun sa yo, ok? Jodi an, nou pral dekouvri moun sa yo ki t ap ban nou fake depi byen dè tan, n ap pèdi abòne pa pil, pa kanaval, pa rara, nan tout dimansyon, nou pèdi abòne, nou sanse dekouraje. Ok? Pa bliye, nan ti poz ke nou pral pran, aplike ke sa nou pral wè yo, se abòne, like, epi kite yon kòmantè si ou bezwen plis bagay, depi nou kapab ede ou, n ap ede ou, paske depi ou nan YouTube, w ap travay, ou bezwen gen kèk ti enfòmasyon ou bezwen konnen, gen kèk bagay ou bezwen konnen, ou bezwen aprann. Nou pa bezwen al chita sou ban lekòl, pwofesè ap radadadadada nan tèt nou. Avèk rezo sosyo, nou kapab konnen yon pakèt bagay. Se rive sou rezo sosyo, tak. Sa w bezwen konnen an, ekri l. Epi, y ap moute l ba nou. Petèt, se yon zanmi, se yon frè, se yon sè ki ap aprann nou, youn aprann nan men lòt, pou nou avanse avèk chèn YouTube nou. Paske, depi nou ap travay nan YouTube, gen bagay nou sipoze aprann. Ok? Se te zanmi w. Pa bliye, kite yon kòmantè pou mwen pou di m si w te renmen ti videyo sa. Ok? Si w te renmen l, lè konsa, l ap ede m fè plis efò. Ou pral dekouvri moun k ap ba w fake yo, ki fè w ap pèdi abòne, pa bann, pa pakèt, pa kanaval, pa rara. Hehey! Tou manti pa fon. Moun ki te pale avè w ki te di l serye l ap fè l byen avè w. Ou pral wè kiyès ki serye, ou pral wè kiyès ki pa serye. Pa bliye, nan poz lan, aplike sa ou pral wè a. Ok mes amours, menm jan m te di nou, avèk telefòn nou, nou ka fè yon ta de bagay. Ok, nou pa chwazi fè l sou laptop, nou fè li avèk telefòn nan. Petèt ou menm ou gen dwa poko gen posiblite pou gen yon laptop, se telefòn ou ke ou genyen, men avèk telefòn ou, ou ka fè yon pakèt bagay. Ok, menm jan m te di, nou pral wè nou menm k ap pèdi abòne pa bann pa pakèt, e nou pral wè tout moun ki ban nou fake, tout moun ki te abòne avèk nou, ki dezabòne avèk nou. Si nou vle tou, nou ka remèt li. Men mwen menm, mwen kite pa m yo yon fason ke pou m ka montre nou kòman nou kapab dekouvri sa. Epi tou, m pa chwazi pou m dezabòne avèk yon moun paske, kèlkanswa sa yon moun fè, nan lavi, ou pa wè l jodi, w ap wè l demen. Gen anpil moun k ap plenyen, se pou rezon sa ki fè m vini avèk ti videyo sa pou m kapab montre nou kòman nou kapab kontwole moun ki ban nou fake. Se swadizan moun nan te abòne avèk nou oubyen li dezabòne. li te abòne li vin dezabòne, oubyen li pa gade videyo, li avanse videyo. Nou pral wè kòman sa pral reprezante devan nou. Menm jan nou di w nou fè l nan telefòn nou yon fason ke ou menm se ti dwèt ou genyen avèk telefòn ou, ou kapab fè l tou. Nou pa ale nan laptop pou nou pa pral fè yon pakèt bagay. Petèt ou menm, laptop ou poko gen posiblite pou genyen l. Se yonn dè rezon nou ale nan telefòn nou. Nou ale la. Ok, nan ba de rechèch lan. Èske nou wè byen? M ap fè an sòt ke, eskize mwen. Sa m ap chèche la, m ap chèche Chrome. M bezwen fè nou wè l. Chrome. Ok. Chrome, mwen bezwen fè nou wè. Mwen vini la, nan espas sa, m ap jwenn Chrome. Ok. Avèk ti dwèt mwen, menm jan ou menm avèk ti dwèt pa w, w ap ka fè yon pakèt bagay. Ok, mwen ap chèche Chrome, mwen vini, m jwenn Chrome, mwen teke Chrome. Ok, mwen pran Chrome. Ok, men kòman vin parèt devan m. Byen ke m pa konnen nan ki lang telefòn ou an ye, men kèlkanswa lang li ta ye a, si w ap swiv sa ke mwen menm m ap fè, w ap rive ka fè l tou. Se sa k fè n ap fè li avèk pasyans. Nou rive anlè a la. Nou teke ladann paske nou pral ekri www.youtube.com. Ok? Mwen ale, mwen jwenn W, W. Pou vi ke se yon bagay ke m abitye ekri, li tou moute ban mwen. Ok? M ap sèlman teke dwèt mwen ladann pou m etire liy ble ke l ye a. Men ni, èske nou wè l? W. Eskize mwen. M bezwen fè nou wè l byen. Ok. A e mesaj k ap moute. www.youtube.com. Ok, mwen jis teke dwèt mwen ladann pou m etire ble, koulè ble k ladann nan. Ok, koulè ble a li sòti. Mwen ap desann anba, m pa konnen pa w lan ki jan l ye, men pa m nan, men ni. M pa konn si kòman pa w la ye, si se ok, men ni. La mwen ap voye l ale. Ok. Lè l vin moute konsa ban mwen mezanmi, mwen gen yon bagay ke m pral chèche ki se vèsyon pou òdinatè. Mwen vini nan 3 ti pwen sa yo n ap gade ki sou kote a la. 3 ti pwen ki anlè foto a, m pa konn si nou wè l byen, ok. Si nou wè l byen. Mezanmi, m te di nou se avèk telefòn m ap fè l. Yon fason ke pou ka gen posiblite pou fè l tou. Ok. Mwen ale nan 3 ti pwen sa a la n ap gade ki sou adwat telefòn nan, mwen teke l. Ok, li vin ban mwen yon tablo. Tablo l ban mwen an, kisa m pral chèche ladan l? Mwen pral chèche vèsyon pou òdinatè. Èske n ap gade l? M pa konn ki lang pa w lan ye. Ok, nou gade depi anlè. Mwen chèche desann. Vèsyon pou òdinatè a, de tout fason, l ap gen yon ti kare devan l, menm jan nou wè sa a la. Konsa. Mwen teke l, sèke mwen koche l. Il sifi m teke l, li vin parèt konsa. Ok. Swiv byen avèk mwen. Kounye a m prale adwat ankò kote foto pwofil la, men 3 ti pwen yo, foto pwofil mwen vin anba l. Mwen teke sou foto pwofil la. Sa e foto pwofil chanèl mwen. Ok, li vin ban m yon lòt tablo ki se konsa. M pa konn nan ki lang pa w lan ye menm jan m te di w. Mwen pa m nan make votre chaîne. M pa konn si se Kana ou jan m di. Mwen menm mwen teke nan votre chaîne ki se premye a. Ok. Lè m teke ladann konsa, li vin ban m yon imaj konsa. Kounye a gen yon bagay m ap chèche ki se YouTube Studio. YouTube Studio. Men YouTube Studio nan 2 liy ble sa yo, se ladann li ye. Men YouTube Studio a dwat. Mwen klike ladann. Lè m klike ladann, li vin ban mwen konsa. Nan sa, nan espas sa yo, ou ka fè yon pakèt bagay, yon pakèt bagay ladan. Ou ka ale nan videyo w, ou ka siprime videyo k pa pou ou, ou ka mete yo an prive, konsa tou, ou kapab e etire dwa dotè nan menm espas sa. Nan menm espas sa, ou ka kontwole yon ta de bagay, ok? Men ni. Men, sa n ap chèche a, men ni. Se pa lòt bagay, se moun k ap bay fake yo, ou menm ki bezwen wè moun ki ba w fake yo, swadizan ki te abòne avè w ki dezabòne, moun ki avanse videyo w ap vin nan w ap wè yo. Ok, moun nan gen dwa pa dezabòne, men li avanse videyo, li pa li videyo a vrèman vre. Ebyen sa fè ke w ap pèdi abòne pa bann, pa pakèt mezanmi. Se enpòtan depi w gen yon chanèl YouTube, gen konesans ou bezwen genyen nan domèn nan. Kisa m ap chèche? Nou wè gon kote m ap lize kamera a la. Mezanmi si nou wè l fè ti souke na ekskize m panse ke n ap konprann. M pa t chwazi fè l sou laptop, men avèk telefòn nou n ap ka fè l. La li make abòne resan. Men yo di tout afich. Tout moun ou abòne avèk, moun ki abòne avè w, w ap jwenn tout nèt la. Mwen ale la, m klike ladan l. Èske nou wè l? Èske nou wè l la? Tout afich. Mwen klike ladan l. Ou menm w ap ka wè l depi l parèt nan polo a. Mwen klike ladan l. Ok. Tou manti pa fon. Moun k ap ba w fake yo ki fè w ap pèdi abòne pa bann pa pakèt lan, men ou pral wè yo. Ok. Si m se yonn ladan l, prive m pou m remèt ou. Ok. Ok, sa se moun, wè la, m ap prale, ban m fè yon ti avanse sou li. Yo di s'abonner. Lè w wè li parèt an ble, konsa moun sa li pa ba ou fake, li fè abòne a byen pou ou. Li gade videyo la swadizan 2 a 3 minit, epi li abòne, li like, ou jwenn abòne sa, abòne sa byen chita. Moun sa pa yon fake. Ok, ann ale, m apral klike pi pou m jwenn rès. I gon ta, i gon lis. M ap gade la, gon ti pwen. Men ti pwen sa, m pral ladan l. Ok, ban m fè w wè l. Men ni, ti pwen sa. Mwen klike ladan l. Li ban m 10, 30, 50. Mwen klike menm ladan l ankò. Ok, men lis la. Wè lis la? Toutan m apral klike menm ladan l, toutan genyen y ap monte vin jwenn mwen. Men pou videyo a pa twò long, nou pa pral fè. Sèlman nou te bezwen montre w fake yo. Wè? Ann gade la. W ap wè l gen yon lòt koulè ki parèt an gri. Ki make se dezabòne. Se ke moun sa a, se swa li dezabòne avè m oubyen l te ban m yon fake, li pa t li videyo m nan. Wè li? Si m prale, n a pral wè non an la. Nou wè moun nan ki ban m fake lan? M gentan wè moun sa a. Si mwen menm tou m ap fè menm jan avè l, m ka dezabòne avèk li. M ap desann toujou, wè li? Se dezabòne. Se swa moun sa l pa t li videyo m nan li avanse l, oubyen li dezabòne avèk mwen. M a prale. Èske nou wè? Sa se non moun ke m pran fake ki fè m ap pèdi abòne pa bann pa pakèt. Èske nou wè l la? Se dezabòne. M ap fè kamera a sou konsa. M ap wè moun ki te ban m fake yo. Ok, si nou te renmen ti videyo a, pataje li, like li, epi kite yon kòmantè pou n di m kisa nou panse avèk ti konesans sa ke nou genyen an plis lan. Si toutfwa nou ta vle yon bagay, nou mèt kite nan kòmantè a pou mwen, epi konsa n ap ede m plis pou m kapab pote plis ti videyo pou nou. Mèsi, mezanmi. Pa bliye abòne si w potko fè sa. Ok, pa bliye abòne si w patko fè sa.